Mezanmi, pou Ayiti ta yon ti kal ranje, fò yo ta etire, fò ta pase yon lwa pou yo etire lajan, pou pa gen lajan nan peyi ankò. Oubyen pou yo ta bay Ameriken peyi a, oubyen bay Dominiken peyi a dirije l. Men toutan ou wè se Ayisyen, nasyon pa m nan, k ap dirije Ayiti, Ayiti p ap janm ranje. Paske yo gen lanbisyon twòp. Ayisyen gen twòp lanbisyon, yo touye w pou nenpòt bagay, ou pa ka gade yon poul, ou pa ka gade yon kabrit, ou pa ka mete yon boutik. Yo bay pèp la pwoblèm, tout ti malere ki p ap manyen afè moun oblije ap pase mizè nan lòt peyi, ap pran imilyasyon nan lòt peyi. Se sèl Bondye k ka di yon mo pou Ayiti. Ayiti bay ti manje gou, bon ti yanm, bon ti pwa kongo. Anfen, si w manje yon grenn bannann Ayiti, ou santi w ap manje yon manje. Men oblije, ou pa ka viv nan peyi a, ou pa menm avèk gwo ponyèt la yo, ou oblije chape poul ou, bon lè w rive nan lòt peyi a menm se imilyasyon w ap pran. Ayiti pa gen tèt ansanm, pa gen tèt ansanm nan, e lajan, e pwoblèm lajan k ap bay peyi a pwoblèm. Sa pou yo ta fè ki bon la a, pou yo desitire afeksyon de lajan, pou yo viv san lajan kouwè kominis, paske Ayisyen pa bon. Bon, mwen menm m egrèt m te Ayisyèn, m te fèt nan nasyon an, e manman m fè 12 pitit, mwen menm sèl ki nwa. Si m te gen yon ti koulè wouj, yo t ap mande m ki nasyon m ye, m pa t ap di m se Ayisyèn.